Kòman nou ye tout moun? So, gen yon lòbèy ki fenk eklate la nan Okap Ayisyen kote yon endividi soti kote l soti, ebyen misye kraze estati Jean Jacques Dessalines nan. Misye lage l atè. So, majistra li menm li reyaji, majistra pale. Anplis tou, yo di ke misye gen pwoblèm mantal. So, nou pral tande majistra kote l ap pale. Anplis tou, nou pral tande kote patnè a li menm l ap pale, kote misye ap pran pòz ke swa misye ap pran pòz ke li malad mantal, oubyen tou, misye ka malad mantal vrèman vre. So, paske ewo nou yo, fòk nou pwoteje sa. Paske se papa nasyon an, se moun sa yo ki te fè valè nou, ki te ban nou libète, so, fòk nou kapab pwoteje imaj moun sa yo. So, ann tande majistra avan, apre sa nou pral tande lòt patnè a. Se si w ka eksplike nou sa k pase la, majistra? Bon, e mwen menm, kòm dabitid, mwen te nan biwo, nou te an plèn reyinyon. Epi gen 2 sitwayen ki rele m nan telefòn ki di m, me gon mesye ki jete estati Desalin nan. Epi nou menm, kòm nan atribisyon nou, ou konnen, nou menm nou rele jij de pè. Nou fè konsta, epi nou rele ISPAN, e pou yo pran, pou yo ka reprann kakas lan, epi pou yo refè estati a, mete l nan plas li. Endividi. Nou ka ine peyi, yon sèl frè a nou ye, nou ka ini, men sepandan tout moun yo di yon boul bèl kapab soti Gwasimal. Lè m rive Gwasimal, yo di m non, mal pa dous. M di bon, si mal pa dous, ou pa ka fè mal, bon nou ka ini nou. Mal pa dous men se youn. Se konsa bagay yo ye. Kòman w rele? M te la yè, jodi a m ap konnen. Kòman w rele? Kòman w rele? Non, yo pa janm ale kote Gwasimal. Kòman w rele? M t al Gwasimal kanmenm. Mesye Gonzalo fè a trè byen, tande. Bravo. Ki zòn nou soti? Gwasimal. Gwasimal? Wi, pou. Gwasimal pou ki zòn? Pou zòn Bawon, non, zòn, non, se kote yo fè pitit mi, non. Pa bon, bòs. Misye konn sa fè a trè byen. Zòn yo rele, Sen Michèl? Piyon, Piyon pou Sen Michèl, pou ale antre Se la ou soti? Se la ou danse chan. Wi, m soti Gwasimal, lè w ap travèse larivyè pou antre Piyon. Se sa. Kilès ou fè sa? Chante a pa Pòtoprens. Ki moun ki chante menm? Pa sonje moun nan. Monchè, kon misye bon. Lajan li menm, se lè li rive Gwasimal, yo bay pote yon chay sou tèt li bon. Laj ou, laj ou. Wi, se yon gwo. Li tèlman gwo. Bon, la, li klè, yo konn mouton bourikade. Lè l tounen cheval, lè y ap batay, se lougawou gason ak lougawou fanm, lè y ap goumen, se bèl bagay. Bon, si se pa konsa, w t ap pran peyi a, mesye. Èske w konn sa w fè a sou non ekip David? Non, m grangou, m grangou, ban m yon ti manje pou m manje, silvouplè. Paske m pral bawon ankò.